Medam, mesye, bonswa. Pa ezite like videyo nou yo si yo fè w plezi e aktive notifikasyon an pou w pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Mikwo prezantasyon videyo klip Jacquet Aimé, otreman di Jacquet L. Deja mèsi pou fidelite w ak atansyon e konfyans ke w plase nan nou pou n kontinye fòme w ak enfòme w sou tout dènye nouvèl k ap fè aktyalite nan mond lan. Nan videyo jodi an nou pral prezante w top 10 gwo jwè foutbòl ki pa janm pran katon wouj pandan tout karyè yo. N ap kòmanse. An premyè pozisyon, n ap gen Andrés Iniesta ki se ansyen milye tèren ekip Barcelone nan. Misye jwe 849 match, li pran sèlman 53 katon jòn e l pa janm pran katon wouj pandan karyè li menm yon segonn. M ap raple l ankò, premye an se Andrés Iniesta, misye se ansyen jwè Barcelone. Li jwe 849 match e li pran sèlman 53 avètisman e li pa janm pran katon wouj. An dezyèm pozisyon, n ap gen Philipp Lahm. Li se ansyen jwè Bayern. Misye jwe 715 match, li pran sèlman 45 katon jòn e li pa janm pran katon wouj. Se Philipp Lahm. Misye se ansyen jwè Bayern. Pou 715 match jwe, li pran sèlman 45 avètisman, san okenn katon wouj. An twazyèm pozisyon, n ap gen Raúl González. Misye se dezyèm meyè bitè ekip Real de Madrid lan. Misye jwe 1054 match e nan karyè li, li pran 50 katon jòn san l pa janm pran yon katon wouj. An twazyèm pozisyon, nou gen se Raúl González. Misye se dezyèm meyè bitè ekip Real de Madrid lan. N ap gen an katriyèm pozisyon Ryan Giggs. Misye se ansyen mitan tèren anblematik ekip Manchester United lan. Li pran 47 katon jòn e li jwe 1027 match pandan karyè li, li pa janm pran yon katon wouj. Ou ka konprann lè yo pale de yon figi anblematik, se yon nèg ki tèlman make karyè li, nou ka konsidere l kòm yon etwal, youn nan etwal ki pi briye pandan tout istwa ekip sa. Misye se Ryan Giggs. Misye se ansyen mitan tèren Manchester United. An senkyèm pozisyon, n ap gen Gary Lineker, ansyen jwè Tottenham ak Barcelone nan. Misye jwe 647 match e li pa janm pran okenn katon wouj pandan karyè li. Misye se ansyen jwè Tottenham e Barcelone an menm tan. Nou genyen an sizyèm pozisyon Karim Benzema. Misye se aktyèl atakan ekip madrilèn nan, le Real de Madrid. E li pa janm pran okenn katon wouj. Misye jwe deja 817 match e l ap kontinye jwe. Nou pa konnen pou pi devan kòman sa prale. Men pou tout tan misye deja jwe yo, anviwon 817 match, misye poko janm pran okenn katon wouj. Nou genyen an setyèm pozisyon Michel Platini, misye se yon jwè fransè e li jwe 655 match, li pa janm pran okenn katon wouj e misye ranpòte anviwon 3 balon dò. Se Michel Platini an setyèm pozisyon. Nou genyen an uityèm pozisyon Maxime Bossis, misye jwe 710 match, li pran sèlman 4 avètisman, sètadi 4 katon jòn, e pandan tout karyè li, misye pa janm pran okenn katon wouj, menm pandan yon segond. Nou gen an nevyèm pozisyon Franco Zola, misye se yon italyen, se youn nan nèg ki te defann koulè palm ekip Chelsea an ak seleksyon italyèn nan. Pou 831 match jwe, misye pa janm pran okenn katon wouj. E n ap gen an dizyèm pozisyon e an dènye pozisyon tou, Stanley Matthews. Menm jan avèk Gary Lineker, misye ki se Stanley Matthews lan, misye jwe yon valè match, donk e yo pa rive presize egzakteman kantite match misye jwe, e li pa janm pran okenn katon wouj pandan karyè li, men misye se premye jwè ki te pran balon dò nan istwa foutbòl. Pa bliye non an se Stanley Matthews. Se yon non anglè, misye se premye nèg ki pran balon dò nan istwa foutbòl. E medam mesye, deja nou remèsye w, ou menm ki t ap gade videyo sa avè nou. Jan n te di l deja, pa bliye, sèl mwayen ke w ka ede nou fè travay sa se ba nou yon like, abòne ak chanèl nou an e aktive notifikasyon an pou w pa rate okenn nan pwochèn videyo ke n ap gen pou n poste sou chanèl la. Deja mèsi ak tout moun ki te deja fè l pou nou deja. E si w potko fè l, n ap mande w ti sèvis sa. Ba nou kout pous lan. A la pwochèn. Jacquel.